Gen yon mo depi m tou piti m ap tande li. Men petèt kontèks ke yo mete l la, mwen santi li pi laj ke sa. M di ban m fè videyo sa, petèt ki p ap long, men n a va enfòme de sa m panse a. N a va analize l avè m. Gen yon mo ki rele kokorat. M santi yo itilize l pou timoun ki nan lari, nèg k ap siye machin, nèg k ap ranpli kamyonèt yo. Yo mete l nan moun, timoun ki nan lari ki sal yo, timoun ki pa gen paran, ki nan peyi a. Se jis la yo mete l. Men mwen menm, lè m byen analize, timoun sa yo, m pa kouri pou m di kesyon kokorat la. Paske pou mwen menm, m presize byen, pou mwen menm, kesyon kokorat la, se yon eta despri. Se jan w reyaji k ap montre ke si w s on moun ki s on bon moun, bon, petèt m pa rantre nan bon move, men si ou gon bon reyaksyon, ou di mwen si ou gon reyaksyon kokorat, oubyen si w s on kokorat an swa. Ann imajine, ban m ba nou yon egzanp ki pi senp. On nèg, de nèg ki zanmi, epi gen youn ki konn manje lakay lòt. Ka gen youn ki gen plis mwayen, ki gen youn ki plis sipòte lòt. Epi w rete, ou wè de nèg sa yo vin divize, epi w wè gen youn sa k konn sipòte lòt la nan kesyon manje, yon ekip bagay, epi kisa l pran pou l itilize pou l blaze lòt la, l di a se mwen ki te konn gade w, konn manje lakay mwen, se ti visye w, se ti grangou. Sa s on reyaksyon kokorat. Moun ki di l la s on kokorat paske lespri l, paske sa fè m pale de eta despri, jan moun nan reyaji, li se kokorat. Si ke yon moun ka manje lakay ou, li te zanmi w, kisa k te manje? Sa a s on reyaksyon kokorat. Sa vle di kokorat la, li trè remakab. Depi ou wè kokorat la, w ap konn se li. On nèg ki di sa l vle a bouch li, ki pa respekte moun, sa a s on kokorat. Paske moun dwe konn kisa pou yo di, kisa pou yo pa di. Sa vle di moun ki kokorat la, nenpòt kote l parèt tou, w ap wè l parèt plis sou fè bri pou fè wè l, l ap di vye koze, l ap fè yon ekip grimas, jis pou yo wè l. Lòt bagay, gen yon ekip kokorat a vès. Ekip kokorat a vès sa yo, eskize m wi pou mo a, paske mo a lou. Kisa yo, yo abize timoun. Bon, ban m vin dirèk. Yo abize moun. Ok. On moun ki swadizan ou gen kòb, ou gen moun ap travay avè w, moun nan fin fè konbyen mwa ou pa peye l. Sa s on aksyon kokorat. Paske ou dwe peye moun nan travay, se kouraj li. On lòt tip de kokorat a vès. Ou genyen yon ekip moun k ap soufri. Lè moun nan ap soufri, l ap pretann ou vini kòm sovè. Kisa w vin fè? Se vòlè w vin vòlè, vin pase moun nan betiz. Ann pran egzanp, gade jan anpil moun deplase kite Ayiti. E pa moun ki te swete kite Ayiti non. Men sitiyasyon an pèmèt yo kite Ayiti al nan lòt peyi. Yo gaye nan tout kote nan mond lan. Ann gade kounye a, nou pa ka di leta sa se yon leta kokorat ki chaje ak kokorat. Chaje kokorat nan leta. Lè ou menm ou responsab pou bay sekirite, ou pa bay sekirite, w ap pretann se blan ki pou di w sa pou fè. Ok, on moun, li pa ka pran desizyon. Pandansetan, e ou k dwe pran desizyon pou tèt ou. Ou pa pran desizyon, kisa w ye? Se yon kokorat. Kokorat a vès. Petèt sa m ap di a, li ka deranje yon ekip moun, men li gen anpil reyalite ladan l. Kokorat la, e pa moun k ap siye machin yo. Ban m di nou sa, e pa li k kokorat la. Kokorat la, se jan w reyaji, jan w panse. Ou se tchoul, w ap pretann se moun ki pou di w sa pou w fè. Pandansetan, e ou k dwe deside si pou fè agoch. Ann retann, mesye. Yon moun ki pral nan eleksyon, l ap ret tann se yon blan pou pran men l ki pou ba l pouvwa. Ou se yon kokorat, paske moun nòmalman jan bagay yo dwe fèt, ou konnen se ou k pou gen yon bon pwogram pou prezante popilasyon an, men kisa w genyen nan ajannda w, epi pou moun yo mache ladan l. Si ke ou menm ou kwè se nan bay 1000 goud, sa se yon reyaksyon kokorat. Moun ki pran 1000 goud la ankò, ou pran 1000 goud la an kokorat. Se sa wi. Ebyen, pou m byen di nou ke kesyon kokorat la, li vrèman laj pou mwen menm, ou menm ki konprann kesyon kokorat la yon lòt fason, petèt w a ekri l nan kòmantè a, petèt n a echanje, si sa posib ke m a fè yon lòt videyo pou m kontinye pale de kesyon kokorat la. Men an gwo, jan m di nou, kesyon kokorat la se yon kesyon jan moun nan aji, jan moun nan panse, se sa. Si yon moun ou panse an kokorat, yo dwe ou se yon kokorat. Se pa moun, timoun ki nan lari yo, podyab, sa k pa gen manman, sa k pa gen papa, ki kokorat la. Ok? Vrèman kokorat la, se moun m sot di nou yo. Ok? Mèsi pou videyo a. Thank you.